Gen yon moun k ap gade foto sa a, epi li pral kouri joure Bob Kayou pou sa ke l di an. Men yo pa eseye konprann. Men menm mwen, mwen konprann sa Bob Kayou di a, e men menm mwen, mwen te di sa nan yon videyo deja. E m p ap di ke m renmen Trump ke Biden, men Biden fè yon kou ekonomik. Pase avan ke li te mete Ayisyen nan pwogram Biden nan, e se yon kalkil ekonomik ke l fè, pase ekonomi an te gentan bat deja nan Etazini, epi Biden vin fè mouvman sa a, pase li te deja konnen ke se Trump k ap prezidan, depi Trump prezidan, l ap voye moun sa yo ale. Men l fè l kanmenm. Konprann? Pa bliye tout sa ke gouvènman ameriken an fè kòm desizyon, li fè l pou pitit li, pou peyi l. Menm si w tande Trump ap kritike pwogram Biden nan, Trump te konnen poukisa pwogram Biden nan la. Repibliken te konnen poukisa pwogram Biden nan la. Men, yo te dakò, yo te asepte l paske se yon desizyon pou yo te pran pou vin ranfòse ekonomi an. Pa bliye ke pwogram sa fèt pou 2 rezon. Pou mwen menm wi, opinyon pa m. Pa bliye ke Copa America a, se la l t ap fèt. Koup di mond ki sot pase la, se la li fèt. Yo te bezwen moun pou travay. Yo konnen anpil touris ap vin la, yo te bezwen moun pou travay. E lòt bagay ankò, yo fè li pou ranfòse ekonomi an. Imajine w, yo bay Ayisyen TPS depi sou tan Obama, depi 2012 m kwè. A di gen Ayisyen la ki gen konbyen ane nan TPS. Poukisa yo pa janm, poukisa yo pa janm di moun sa yo gen ka achte kay? Poukisa yo pa janm di moun sa yo y ap ba yo e papye? Si w nan yon peyi, w achte kay nan yon peyi. Nan nenpòt peyi a, fò yo, e yo ki ta sipoze ofri w papye wi. Pase ou gentan envesti nan peyi a. Men Etazini, ou wè ke yo pa fè sa. Pase pwogram TPS lan, se yon pwogram ekonomi li ye. Kounye a, m ap bezwen ou menm pran Google, al tcheke konbyen kòb TPS lan ye, miltipliye l pa 350 mil Ayisyen. M ap bezwen pran kòb kat travay lan, miltipliye l pa 350 mil Ayisyen ki nan TPS, epi w ap wè ke kèlkeswa prezidan ki te vin la, yo p ap janm retire moun nan TPS paske li s on antre pou peyi an. TPS la s on antre pou peyi an. Menm lè yo koupe l kounya, li s on antre pou peyi an. Ou konprann? So, yon moun ki nan TPS, lè w te gen 10, yon moun ki gen 10 an nan TPS, sa pou te fè pandan w la ou t ap travay lan, se lontan la w ap ba yon moun 15 mil dola pou marye ansanm a moun nan, moun nan t ap dakò. M panse se premye bagay pou yon moun te fè, pou te chèche yon konpatriyòt, peye l, ou marye ansanm avè l, lè bagay la te dous. Nan ba yo myèl kounya la, e pou al marye a yon moun la, li vrèman difisil. Ou konprann? E pa bliye towo sa n ap gade la, nou wè ke li retire TPS lan, sa se premye bagay li gen pou l fè. Dezyèm bagay misye rete pou l fè la, se retire birthright citizen nan. Aprè retire birthright citizen nan, misye pral eseye ale pou yon twazyèm manda, e Kou Siprèm nan avèk misye. A vle di, menm lè w wè li poko, li bagay yo parèt enposib pou misye ta gen yon twazyèm manda la, li pa enposib. Paske Kou Siprèm nan avèk misye. Misye Aronik pase yon lwa la, yo mete l nan konstitisyon epi beng. E pa bliye, misye gentan ap fè kanpay, rèv li, se pou l ale nan eleksyon avèk Obama. Nou konprann? Pa sipriz pou nou wè ke yo dakò pou misye ale pou yon twazyèm manda. Nou konprann? Sa vle di, yon moun ki ka vote la menm menm, pou mwen Ayisyen ki ka vote, ou menm ki te vote Trump premyèman, pou l te ka voye Ayisyen ale, kounye a, bagay yo pa bon pou okenn moun, paske menm ou menm la, yo ka annik mete yon kes sou ou la, yo di w ke citizenship ou an ilegal. Epi yo retire l nan men w. So, m panse next time, nou gen kalkil pou nou fè avan ke nou ta al vote yon moun k ap preche voye lakay, voye lakay. Nou gen kalkil pou nou fè avan ke nou vote pou moun sa. Ebyen, m ap salye tout moun. Orevwa.